Prezidan Bailly, m wè kè w kontan. Sa k pase w jodi a, paske ou nan lakou Nago a, lakou Ogou Badagri? Enben, premyèman, fò youn pou konn lòt. Si w wè kè m kontan, se ke kè pa w kontan tou. Monchè, vrèman, m ka di ke kè m kontan. Paske, pou mwen, lè m ap gade sa k rive jodi a, m wè li pran nou 23 zan pou rive dan, pou yon gouvènman ayisyen akonpli yon ti pa, yon senp ti pa. Paske pou sa l fè jodi a, pou moun k ap tande sa ki pa t la, jodi a nan lakou Badjo Badi, se youn nan twa gwo lakou mistik ki gen nan vil Gonayiv. Nou konnen Gonayiv se kapital vodou ayisyen, gen souvenans Soukri Badjo. Enben, gouvènman Preval Pierre Louis a pran konsyans ke fò yo sovgade lakou sa yo, gwo lakou sa a, oke. Donk, yo menm, yo envesti nan gran lakou a, yo repare, ou konn siklòn te kraze enpe ladan l, yo repare, yo fè gran sant debèjeman nan lakou a, ki kote ki ka kenbe 300, 400, 500 moun lè gen siklòn. E yo fè yon gran inogirasyon. Jodi a, te gen premye minis la ki te la, te gen minis de la kilti a ki te la. Donk, mwen, lè m ap gade sèvitè Estimé Dorsainville, se frè espirityèl mwen, frè mistik mwen, avè l nou grandi. Oke, m te fè yon kout bòkò pou li. Ya petèt 10, 15 an de sa, m te di misye ke l ap sèvitè, l ap yon gran nèg yon jou, e Badjo ap vin premye lakou k ap fèt la. E jodi a, m wè la Badjo a sou wout vin premye de lakou. Paske Badjo a, se nan lakou sa a ke mwen menm pèsonèlman, sèvitè Anperè Samson te pèmèt mwen rale, te mande m rale sab la pou te sispann dechoukay vodou a. E depi lè sa a, lakou Badjo se yon lakou ki atache a zantray. W ap wè Titine Duo a ke n ap chante nan zantray la, se chante sakre lakou Badjo. Oke? Tout zantray pran l. Men jodi a se yon opòtinite pou mwen, pa egzanp, pou di zantray, e Titine Duo a fò nou pa met tanbou ladan l. Oke? Se yon chan sakre. Ok, pou de demann de gras a vodou Djo a. Donk, fò zantray antre nan règleman, li pa ka vèbal. Titine Djo a, tout moun ki konn chante Titine Djo aprann ke Titine Djo a, tout sosyete yo aprann li pa ka vèbal. Donk, jodi a, lè m ap gade sa k pase a, m di kèt, mesye, sa pran nou 24 an, men se yon lit li ye. Se yon lit kote ke nou menm zantray nou pa benefisye dirèkteman, men zantray ap travay pou lansanm di vodou. Ok? Donk se fò lakou yo ta premye benefisyè. Si w ap fè yon travay pou vodou ayisyen an, pou mwen li toutafè nòmal ke Souvenans, Soukri Badjo kòmanse benefisye an premye. Paske. Alò gen vodouyizan ki di ke poukisa prezidan Preval pa fè reyabilitasyon sou lakou de Wonvil ki se lakou zantray? Bon, jan pòtpawòl nasyonal la te di l maten an, m t ap tande l, li te vrèman, vrèman byen esplike l, se sa verite a ye. Verite a se ke gran lakou sa yo w ap gade, Souvenans, Soukri, Badjo, menm si se de lakou eritye familyal, men li vin depase kad familyal la, li vin prèske pa apateni a pèsòn. Li apateni a Leta. Li apateni, jan Leta pran yo la, li vin apateni a Leta. Li vin tounen yon patrimwàn nasyonal. Ok, finalman, nenpòt ki Ayisyen gen dwa al nan lakou a dòmi nan lakou sa yo. Ok, paske se yon patrimwàn nasyonal. Li gen avantaj, li gen dezavantaj. Youn nan avantaj yo, se ke w ap wè yo vin la, yo konstwi sant debèjeman. Ok, sèvitè lakou sa yo, y ap pral touche kòb chak mwa. Ok, yo pral rekonèt kòm de gran sèvitè relijye nan relijyon vodou a, k ap kapab fè de gran sèvis relijye. Ok, se avantaj. Men dezavantaj tou, ou vin pèdi chèf lakou a. Ou vin sou règleman Leta a. Ou vin sou règleman nasyon an. Tout je nasyon ap gade w, e zantray ap gade w, Konfederasyon Nasyonal Vodou, KNV, ap gade w. Donk, ou vin gen yon lòt responsablite. Donk, se dezavantaj li, men an menm tan, se yon gwo avantaj, se yon gran opòtinite pou nou evolye nan vodou a. Paske se sa lit la ye. Lit la se avansman. Fòk ke w rekonèt pati vodou a. Pou nou menm jodi a, se yon premye pa. Sètadi ke jodi a nou wè gran lakou yo benefisye, men pwochen premye pa a yo, se sou plas Dam Gonayiv. Nou menm zantray, n ap atann nou ke premye janvye, sou plas Dam Gonayiv, ke nou rejwenn ansanm avèk lòt kilt yo, ok, sèvitè lakou Badjo, sèvitè lakou Souvnans, sèvitè lakou Soukri, nou rejwenn chèf KNVA a Bovwa, chèf vodou a, nou rejwenn li, de fason ke sou plas dam lan, e ke se yo menm ki pou bay benediksyon a pèp vodou a, paske nasyon an pa pou kretyen yo sèlman, nasyon an pa pou levanjil sèlman, nasyon an se pou vodouyizan an tou. Men pou gen linyon fè lafòs la, pou gen gerizon nasyonal la, pou gen, fòk gen yon premye janvye kote ke tout kilt sa yo, ikonpri vodou a, ap leve lamen yo, ap bay benediksyon a pèp yo. Gen anpil vodouyizan atravè 10 depatman, men pa janm gen okenn, okenn, okenn seremoni ofisyèl de la part de Leta ayisyen atravè listwa. Chak premye janvye, nou menm ki kreye premye janvye a, sou plas dam Gonayiv, vodou pa janm gen yon wòl enpòtan ke l jwe nan listwa Dayiti. Enben, ane k ap vin la a, nou mande ke sèvitè lakou yo prezan e prezan de fason relijyez pou si yo menm tou yo rive a yon sèten moman ofisyèl kote ke tout le mond antye, tout Ayisyen, le mond antye ap gade yo nan televizyon tout kote, pou yo bay benediksyon, yo mande gras la mizerikòd, gras la mizerikòd, gras la mizerikòd pou tout pitit Ginen yo. Se lè sa a ap gen yon gerizon espirityèl, se lè sa a n ap rejwenn inite nasyon an ke nou pèdi depi asasina anperè nou an, anperè Desalin. Ki dènye mo avèk vodouyizan yo, Prezidan Bailly? Bon, lit la fèk kòmanse, jodi a nou make yon premye pa. Se pa sèlman lakou sa yo genyen, ok, gen lakou ki rele Lavil Okan, Lavil Okan, ok. Gen Dereyal, se de lakou Ginen, lakou Deka tou, pou yo remanbre tou, ok, pou gouvènman, kèlkeswa leta k la, kèlkeswa gouvènman la, yo kontinye travay, bon travay pozitif ke yo fè jodi a nan gran lakou yo, patikilyèman nan lakou Badjo, kote te gen inogirasyon jodi a, ou te jwenn tout chèf yo te la. Ok, fò yo kontinye travay sa a. Apre, pandan y ap kontinye travay sa a, gen lwa vodou a k pral pase. Donk, vodou a, de jou an jou, ap vin yon fòs. Chak jou, ou konn sa, konseye nasyonal Zantray Trézius. Ou konnen ke chak jou gen nèg, gen delege Zantray nan tout 10 depatman an k ap pral preche levanjil Zantray la, k ap preche ke lè a rive pou Ginen an jwe wòl li apa antyè nan peyi a, lè a rive pou ke vodou a entegre totalman nan nouvèl Ayiti a. Se pou sa ke n ap pral devlope, nou kòmanse devlope yon kokenn chenn fòs sosyal, yon fòs politik, yon fòs ekonomik, yon fòs espirityèl. Anpil senatè wè sa. Yo wè sa nan Latibonit, yo wè sa nan Nòdwès, yo wè sa nan Lenò. Ok? Zantray ap mache chak jou, kon m di, nou gen delege k ap preche pawòl zantray la. Chak jou n ap konvèti moun atravè 10 depatman yo. E yon jou ki pa twò lwen, w ap wè pou gran evidans ke vodou a tounen yon gran fòs nasyonal, yon fòs de devlopman, ok, ok, yon fòs k ap konstwi peyi a, yon fòs avèk ki il faut compter. Ok, e Kilti Lakay remèsye w, Prezidan Bailly. Enben, nou remèsye Kilti Lakay, nou swete ke pawòl la pale. Abobo. Abobo.